nan pouvwa Martelly an tou, ki gagote, jodi an, ki me parle de vivre ensemble. Lè yo te la, yo pa t wè viv ansanm nan te nesesè, avèk lajan mwen te gen nan men m, lajan peyi an, mwen te viv. Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Bonjou bonswa tout fan Camille Vérité yo. Ankò mwen pote videyo sa pou nou, yon fason pou m eksplike nou sa k ap pase, kòman gen jounalis, gen moun nan sosyete sivil la ki fristre, ki deranje akoz de deklarasyon Michel Martelly fè. N ap pale pou sou fason pèp la ap viv. Sa montre w ke anpil bagay ki t ap mal pase, ki vin kontinye ap mal pase nan peyi a, Michel Martelly gen men l tranpe ladan l. Jodi an, ou wè kòman jounalis sa yo fristre, kòman y ap pale. Vrèman, sa pwouve ke gen moun ki endinye a sa k ap pase nan peyi a. E kote ke nou pral montre w yon lòt dezyèm videyo, nan menm videyo sa, nou pral montre w yon lòt dezyèm pati ki genyen lòt moun ki t ap batay yo, ki fristre, e kounye a yo menm yo vle pran desten yo an men. Antretan, m ap mande w si w fèk rejwenn chanèl la, pa bliye ban m yon abòne pou w ankouraje m chèche enfòmasyon yo pou ou. E ban m yon like, kite yon kòmantè pou di èske w renmen videyo a ou non. E pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan enfòmasyon ke n ap lage yo. Ann al tande ansanm e gade avèk mwen kòman sa te ye, kòman moun yo fristre pou sa k ap pase ki pa fè yo byen ditou e yo bezwen dè eksplikasyon pli klè pou yo kapab e mennen peyi a nan yon lòt ray. Ann al tande ansanm e gade ansanm avèk mwen epi kite kòmantè w. Nan pouvwa Martelly an tou, ki gagote, jodi an, ki me parle de vivre ensemble. Lè yo te la, yo pa t wè viv ansanm nan te nesesè, avèk lajan mwen te gen nan men m, lajan peyi an, mwen te viv ansanm nan te posib. Gon kondisyon pou kreye pou gen viv ansanm. Evidamman. Gon kondisyon pou kreye. Ou pa ka nan liks ou. Hein? Inegalite a li kriyan epi w ap vin pale m de viv ansanm? Kòman m pral viv ansanm nan la? M ap toujou m ap toujou pran rekil pou m gade w k ap viv byen epi w ap vin pale m de viv ansanm. Viv ansanm nan kisa? Viv ansanm nan ka egal kase fèy kouvri sa tou wi. E kase fèy kouvri sa menm wi l mande. E kase fèy kouvri sa menm wi l mande. Ala chèlbè. Ou konprann sa di donk nou menm alò men sa k rive Martelly avèk tout lòt moun nan w ap di ki mande viv ansanm nan. Yo pran nou tout pou SDP, yo pran nou pou fizyon, yo konn yo konn nou tout se salòp. E sa k rive yo? Yo konnen nou tout se salòp e n ap vin foure kò nou anba yo pou yo pou yo lonje ti zo ba nou, jan sèten politisyen ayisyen ap fè l la. E sa k rive? Non, nou tout pa salòp. M sorry pou ou Michel. Bon, se zanmi w ki konn rele w Michel, m pa zanmi w, m pa gen dwa rele w Michel, men m sorry pou ou, ti vakabon. Ti vòlè. M sorry pou ou. M twouve w byen frekan. Ou byen, e nou tout pa SDP nan peyi a. Nou tout pa fizyon. Nou tout pa inite. Nou tout pa Kadora nan peyi a. Se ti grangou sa yo ki vin foure kò yo anba w. Se avè yo pou pale konsa. Men w pa ka pale avèk pèp ayisyen konsa. M twouve w byen frekan, ti vòlè. Ou frekan anpil. W ap vin di nou sa pou nou fè. Ou fout yon peyi nan tenten w lage l la. Nou tout jodi a la, nou tout se veye n ap veye kò nou. E w lage peyi a nan tenten li la, pou vire do al fè wout ou. Chak kou w antre la, se vin fè gwo reyinyon ou, epi sa w ale. Kon la Martelly met tèt li anlè, li sou li sou li sou yon gwo chèz pou kò l, epi nou tout anba a. Si m pa t nan radyo a, m t ap joure manman w wi, sa w renmen di moun nan, m t ap di w li wi. Men kòm etan done nan radyo a m ye, m pa kapab. Mais qu'est-ce que tu viens de faire là? M t ap antre fon nan granmoun nan, si m pa t nan radyo a. Men m oblije reziyen m, m pa kapab. M twouve w frekan anpil monchè. Se vo, men, se premye vòlè m wè k sou moun konsa wi. M pa janm wè vòlè sou moun konsa non. Antoulèka, ou gen 10 soti pou fè, m ap fè 10 soti nan bouda w tou. Chak kou w soti, m ap reponn ou. Nan chak sa w di yo. Vòlè. Ou konprann mwen? Mwen di popilasyon an manche ponyèt li pou n al rale Ariel mete l deyò. E klè, n ap kòmanse dechoukay la, tande byen, fò n kòmanse l pa moun sa yo k ap fè nou soufri. Ariel pa anyen. Ariel pa anyen. Pati politik sa yo k toujou nan konplo, koudeta, agoch adwat ap fè magouy, ap pale sou moun, fò peyi a chanje. Epi paw! Mwen di w moun sa yo te di yo chwazi Mecène kòm prezidan tranzisyon, se pou nou di m jodi a kiyès ki prezidan peyi a. Sa vle di klè, m nan konba kont moun sa yo. M nan lagè kont yo pou yo lage peyi a, pou peyi a soti kote l ye. M kòmanse jodi a. Depi jodi a m kòmanse. Sou Jovenel nou t ap goumen, nou te di fò sistèm nan chanje. Ou menm kòm jounalis, kesyon sa a jodi a se André Michel pou al poze l. Se Nenel Cassy pou al poze l. Se pitit Desalin pou al poze l. Se Eric Jean Baptiste pou al poze l. Se Boulos pou al poze l paske se yo menm ki te di fòk sistèm nan chanje. Nou menm nou pou goumen. Ou pa tande nou di fòk konstitisyon 87 la respekte e se li sèl ki ka rezoud kriz la. Men lè w di apati de sa k rive la, se ki sa l ye? Apa jodi a tout moun ki te nan lari a, lè moun t ap pran bal, lè yo t ap tire moun, Jovenel t ap kouri arete moun, apa jodi a se menm moun sa yo jodi a SDP, ou pa tande se Rica k minis planifikasyon, ou pa wè se André Michel k ap di li kite ti pen, ti kafe anndan primati a pou moun yo. M konn se André Michel sa k te di malere, malerèz pa nan fèt. Se yo pou n al mande jodi, demen ap fè konstitisyon an 35 ane. Li kokobe timoun sa depi l fèt menm mache, menm rale l pa janm rale. Se moun sa yo jodi a pou n al mande yo èske y ap nan manifestasyon an demen si Dye ve. Pa gen kidnapin ankò, pa gen vòlè ankò, pa gen moun k ap pran bal nan peyi ankò. Moun sa yo te di fò sistèm nan chanje, nou menm nou pou sistèm nan chanje. Tout moun wè k ap pale de akò Montana, akò Ariel, akò 11 septanm, tout se kriminèl, tout se vòlè. Men konstitisyon an la. Jodi a si nou vle kriz la rezoud, se konstitisyon 1987 nou amande a, se avè l pou n tounen. Aristide prezidan sou li 2 fwa. Nèrèt prezidan sou li. Jonasyen prezidan sou li. Nanfi fè koudeta ladan l. Avril fè koudeta ladan l. Kolonèl Rebi pi gran estratèj analiz politik ki nan tout radyo, li fè koudeta ladan l. Preval prezidan 2 fwa ladan l. Martelly prezidan sou li, Privè prezidan sou li, Jovenel prezidan sou li, epi jodi a kòmsi se konstitisyon an se li k pwoblèm nan. Jodi a si nou vle peyi a chanje nou menm kòm jounalis fò n chanje mikwo nou an tou. Moun sa pa gen dwa pale nan figi moun. Klè! Se sa k fè nou di popilasyon an si l vle kriz la rezoud jodi a fò l kòmanse pa dechouke Fusion, fò l kòmanse pa dechouke Dipòd. Fò l kòmanse pa dechouke AAA. Fò l kòmanse pa dechouke, sa vle di inite. Fò l kòmanse pa dechouke Inifòs, Verite, RDNP. Se yo ki kontribye pou mete nou la. Se isi a wi, la a nan lokal sa a m te di. Lè nèg yo al chita nan yon ti kwen kay, lè yo chwazi Mecène, Sèj Jan Lwi, Youri Latòti, Andre Michel, Nènèl Cassy, Schiller Louidor, Kadowa, y al nan yon ti bout kay, yo pran Mecène 7 fevriye, yo di men prezidan tranzisyon an. E se yo k koz Jovenel kraze lakou de kasasyon wi. E pa yo k te di e se Mecène ki prezidan. Jodi a nou menm kòm jounalis al mande yo. Yo te di yo ap goumen kont sistèm nan pou yo respekte konstitisyon an. Yo te chwazi Mecène kòm prezidan. André Michel, Nènèl Cassy. Se Jean Louis, Youri Latortue, Don Kato se yo ki te chwazi, yo te di yo pran Mecène kòm prezidan tranzisyon. Si w bezwen al negosye, al pale avèk Joseph Mecène. Si w bezwen pale afè de gouvènman, al pale avèk Joseph Mecène, André Michel, Nenel Cassy. Al mande yo demen si Dye ve, ap fè konstitisyon an 35 an, èske y ap nan manifestasyon. M ta byen renmen wè yo. M ta byen kontan wè mesye sa yo ap manifeste pou n chanje sistèm nan. E se sa yo te di nou. Jounalis yo jodi a, fò n ede peyi a tou. Gen de moun ki pa dwe janm pale nan mikwo, si l bezwen pale nan mikwo l ap peye kòb li, l ap moute estasyon pa l, yo fè peyi a twòp mal. Men mwen remèsye jounalis yo anpil, èske pèsonèlman ou gen yon dan kont yo, di nou non. E ban m di w, m s on militan de longue date. M konn sa k radyo, m konn sa k jounalis. E sitou, m fè metye a. Te gen yon radyo k rele Radyo Solèy isi. Te gen yon radyo k te rele Radyo Ayiti Entè. Te gen yon radyo k te rele Radyo Kasik. Lè pèp la nan goumen, radyo sa yo kanpe. M p ap pale de ou menm kòm jounalis. Jodi a nou di medya yo, Fò yo sispann nan pran moun ki kraze peyi a ap bay mikwo pou vin fè analiz politik. Ou wè nan eta nou ye jodi a? Ou menm kòm jenn gason k etidye, sa w itil? Sa w vo? Ebyen se ansanm de moun sa yo nan ki peyi kote nèg yo t ap goumen pou yon sistèm, yo di fò l chanje, nou pral nan tranzisyon de ripti. Ariel, ke yo di jodi a se yon prezime asasen ki nan krim, non, non, m di w daprè sa yo di, ou panse nèg ki te dwe ap goumen kont sistèm nan jodi a, yo te ka bò kot Ariel? Nan ki peyi? Ou pa t ap janm tande moun sa yo gen mikwo nan bouch yo pou y ap vin analiz politik. Kòm jounalis, jodi a mwen di nou, fò nou menm tou, nou goumen pou byennèt peyi a, pou byennèt tèt pa nou, vi nou tout mennen nasyonal la kote nou kanpe a la.